Hello ma chérie, se avèk ou Mati, mwen kontan pou m kapab pataje ansanm avèk nou jodi an kòman ke mwen menm mwen lave cheve mwen. Nou konnen kounye a la tout bagay se an prese ke mwen ap fè yo. Mwen pa vrèman gen tan kounye a la pou m kapab fè swen yo, bebe toujou piti epi li yon ti kras tou rechinya, se sèlman mwen menm li vle. Timoun bebe gate nan men mwen. Sèl mwen menm li vle. Pou m lave cheve m fòk li fon ti dòmi epi pou m kouri fè tout ti bagay. Pou m lave cheve m mes chéries fòk mwen tann bebe fon ti dòmi epi pou m fè chak ti bagay mòso pa mòso. Ok, pou m lave cheve m jodi an mwen ap itilize yon pwodui ke sa fè mwen kwè sa fè twazyèm fwa ke mwen itilize l. Epi te gen youn nan nou ki te mande mwen pou m te kapab fè yon revi tou sou pwodui sa yo ke mwen itilize ki petèt vle achte li tou li menm. Videyo sa li menm li pa sponsorize, ok. Se avèk lajan m ke mwen achte pwodui an. Ok, rele l Uniqurl. Mwen vrèman renmen packaging pwodui an, li vini avèk shampoo, shampoo an li genyen mant ladan, li genyen aloe vera ladan, epi li vini avèk deep conditioner a, deep conditioner a li menm, li genyen ankò, li genyen aloe avèk mant ladan toujou, epi li vini avèk sa ou menm ou kapab itilize pou penyen cheve w. Men pou m di nou, se li menm mwen te itilize pou m te kapab penyen cheve m. Sa gen anviwon 10 jou mwen te fè yon twist out, mwen kwè videyo presedant ke mwen te fè, se te avèk li m te fè twist out. Yo vrèman, vrèman kòmsi hidratan. Mwen renmen pwodui sa, donk mwen jis vle montre nou tou kòman ke mwen menm mwen lave cheve m ansanm avèk sa. M te penyen de bò sa, cheve m gen anpil tan, epi yo yon ti kras tou mare. Ma chérie, kounye a jan m di nou an, mwen pa vrèman, vrèman, vrèman gen tan pou mwen kapab fè tout bagay sa yo nan cheve m. Mwen pa fè anpil, mwen poko nan yon sans fè anpil bagay ki natirèl, akoz ke jan m di nou an, mwen pa gen tan pou mwen fè yo. Ok, sa se cheve m jan nou ap gade a, yo vrèman, vrèman mare. Mwen gen yon cheve blanch. M gen cheve blanch sa timoun depi m piti, depi m piti grenn cheve blanch sa li toujou la. M pa janm rache l. Manman m te toujou ap veye l. M sonje lè m te lekòl li te toujou ap gade l. Dieu merci m wè tout lòt yo poko blanch se sèlman grenn cheve blanch sa. Ok, jan nou wè a cheve m vrèman vrèman mare. Pa vrèman mare, m te fè yon twist out donk se sak fè yo konsa. Donk mwen pral sèlman mouye cheve m epi pou m kapab aplike shampoo an. Ok ma chérie, m sot mouye cheve a epi mwen aplike shampoo mwen. Sa se konsistans shampoo an. Ok. Mwen plis aplike shampoo an nan rasin cheve. Sa m renmen nan shampoo an mes chéries, li vrèman kòmsi idratan, li pa yon shampoo ki, kòman m te ka di sa, ki seche cheve. Epi jan nou wè a tou cheve m nan yon sans mwen kapab demele yo ansanm avè l. Nou wè, nou te wè jan cheve m li menm li te mare. Cheve m nan yon sans m kapab demele l avèk shampoo an. Ok ma chérie, m fin rense cheve m, men kòman cheve yo ye. Nou wè? Ya, kounya la se le moman pou mwen menm mwen kapab deep condition, ok, pou m kapab fè swen pwofon. Pou swen pwofon an, men li menm, m ap itilize swen pwofon an. Nou konnen swen pwofon se plis nan longè cheve w yo, yo menm ou pase swen pwofon. Si n ap remake mes chéries, mwen fè yon demilaj o dwa avan ke mwen itilize peny nan cheve m. Li toujou bon lòske ou menm w ap demele cheve w pou w pran ti tan pou w fè sa avèk dwèt ou avan, answit ou kapab itilize yon peny pou ou menm ou kapab finalize demelaj la. Lòt konsèy ankò mwen te kapab ba nou, gen anpil nan nou ki toujou di nou fè anpil swen kòmsi natirèl yo, DIY yo, cheve nou toujou ap kase, li pa janm pouse tou sa. Sa mwen te ka konseye nou, se omwen envesti nan yon gam pwodui, ok? Ou pa bezwen anpil. W ap bezwen sèlman shampoo, answit w ap bezwen yon deep conditioner ki se yon swen pwofon. Ou pa menm bezwen rens si ou vle. Donk si ou pa ka jwenn deep conditioner a tou, ou kapab itilize yon rens, men ou kapab fè l tou tounen an swen pwofon. Paske sa ki nan yon sans plis grandi cheve an se swen pwofon ki se kenbe cheve an idrate. Apre sa, ou kapab ankò achte swa yon leave-in epi yon lwil pou ou menm ou kapab sele idratasyon w ou di mwens yon beurre tou. Ou pa bezwen anpil pwodui, ok. Ma chérie, mwen fini nan tout demele sa yo men ti cheve mwen genyen k soti an ki pa twòp, ok. Sa m ka di de swen pwofon an, mwen renmen l men mwen konn itilize swen pwofon ki gen plis, kòman m te ka di sa, ki plis ede m demele cheve m. Sa vle di pou li pa twò genyen sa yo rele slip la. Li pa twò genyen kòmsi sa ki pou fasilite m pou m gen yon demelaj ki perfect. Men apa de sa, mwen renmen l jan m di nou an, sa fè twazyèm fwa, wi, sa fè m twazyèm fwa, sa fè m twazyèm fwa ke mwen itilize pwodui an. Jan m di nou an, mwen konn itilize swen pwofon ki genyen plis slip, ki genyen plis abilite ki pou fasilite m demele cheve m, kòmsi ki plis glise. Ok, jan nou wè a, mwen pa bliye kwen cheve m yo. Epi, ya, m pral mete yon sachè. Si yon moun ou menm ou pa gen tan, kòmsi ou bezwen yon bagay ki kapab ede ou fè swen pwofon, kòmsi pandan ke ou menm w ap fè tout afè w, ou annik mete sachè a epi ou mete bone sa. Mwen kwè m te eksplike nou sa nan yon videyo deja. Mwen sèlman mete li pandan 45 segonn, pandan 3 fwa, epi li chofe, epi mwen mete l nan tèt mwen konsa, mwen deep condition pou 30 minit, ok? M ap retounen apre. Ok, ma chérie, mwen fè 30 minit mwen a swen pwofon an nan tèt mwen. Kounye a la, se moman pou mwen kapab rense cheve m. Mwen pral montre nou jan cheve m ye avan ke mwen menm mwen rense yo. Ok, la nou wè kòmsi li yon ti jan chanje, swen an li menm li vrèman penetre nan cheve m. Apre sa, mes chéries, m ap sèlman rense cheve m epi mwen ap fè twist mwen avèk 2 pwodui sa yo, ki se sa ki se yon leave-in epi li krèm an menm tan, epi lwil yo a ke yo genyen ki se yon lwil ki fèt avèk lwil aloe vera, answit lwil zanmann. Donk se 2 pwodui sa yo mwen pral itilize pou m fè twist mwen. M ap sèlman kite foto kòman mwen menm lè m fè twist mwen avèk 2 pwodui sa yo, kòman yo soti. Epi, ya, m ap mete videyo tou kòman mwen menm mwen fè twist mwen. Ok, m panse se tout sa m te gen pou m te kapab pataje ansanm avèk nou. Pa bliye abone si ou menm ou poko abone, epi ba nou yon like, epi di nou nan ti kòmantè kòman ou menm ou lave cheve w lòske ou pa vrèman vrèman gen tan. Jan m di nou an, kounya la tan mwen li yon ti kras mezire pandan bebe li menm li piti an. Ok, donk mwen sèlman lave cheve mwen, mwen fè swen pwofon ki vrèman nesesè. Sa li menm mwen pa janm sote l, epi mwen fè yon kwafi ki pwoteje tou, kòmsi pou omwen 5 jou. Apre sa, si m ap lage cheve m, mwen lage cheve m. Ok, ya, jan m di nou an, a la pwochèn, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, babay!